Ou menm ki ta renmen gen yon bèl chanèl pwofesyonèl, ebyen gade videyo sa jiska lafen paske jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou kote m pral montre nou kijan pou nou kapab kreye yon chanèl. An pasan m ap tou pase pwofite salye a chak moun k ap sipòte travay la nan espas komantè a, tankou VJ Prod, Louma Teknologia, Romesfort Felix, Elidania René e Chedna Honorat. E m ap tou pase pwofite di nou ke abone avèk kanal la, moun ki poko fè sa, se yon fason pou nou pa rate okenn videyo sou chanèl la, paske nan moman sa yo m trè aktif, m ap pote videyo pou nou, m panse k ap enterese nou. Ok, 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 pou nou kapab kòmanse, w ap bezwen genyen yon sa ki rele yon kont Google, paske se sou kont Google la w ap kapab kreye chanèl la. Ok, nou pral kreye yon chanèl, ok, n ap monte sou YouTube. Otomatikman nou fin rive sou YouTube, kounye a la nou pral kreye yon kont Google. N ap jis ale anlè a la kote nou wè ti ikon sa la, nou klike sou li. Epi nou ba li nan se konekte. Epi nou ba li nan account nan ti sin plis la pou nou kapab ajoute yon kont. Ok, n ap kite verifikasyon an fèt. Ok, ok, la yo di nou ke si nou gen yon kont Google deja, nou ka jis ale nou mete adrès email la. Men si ou poko gen kont, nou prale nan kreye un compte. Ok, n ale nou jis ba li nan kreye un compte. La yo mande nou èske se pou anfan nou osinon si se pou nou, mwen n ap pran se pou mwa. Ok, nou jis ale nou pran pou mwa. N ap jis kite li, n ap kite l mache. La n ap mete prenon nou ki se Ti Nouvèl. Nan non an n ap mete Ti Nouvèl, ok. Sa se kont lan n ap kreye, se kont Google la, ou kapab mete sa ou menm ki genyen nan panse ou, non ke ou vle bay pa chanèl pa ou a. N ale ankò la, n ap kite l mache la, mande nou pou nou kapab bay dat de nesans nou. N ap mete dat de nesans lan, mwen mete 02, nan mwa a nou mete janvye, e nan ane a n ap mete 2001. E nan jan, nou se gason, nou pran òm, si ou se fanm, w ap pran pou fanm. Ok, kounye a nou fè suivante. Swiv sa m fè yo byen, se yon fason pou nou pa gen okenn pwoblèm lè n ap kreye kont lan. Ok, kounye a lè yo mande nou, èske nou vle kreye yon kont email pa nou, nou vle bay email pa nou, e la yo ban nou se Ti Nouvèl 001, mwen menm mwen pran premye a, epi nou ba li nan suivante. Apre nou fin bay suivante, ok, kounye a mande pou nou kapab mete yon modepas. Fò l gen 8 karaktè, ok. N ap mete modpas la ki se, n ap mete Ti Nouvèl. Epi nou mete 509. Ok, apre nou fin mete l konsa, sa se modpas la, epi nou ba li nan suivante. San pwoblèm, la mande nou pou nou kapab mete nimewo telefòn nou. Mwen, m ap mete nimewo a. Si nou vle tou, nou ka jis inyore l. Ok, la se pou inyore. Si ou vle ou kapab inyore, pa fè l avèk nimewo telefòn ou. E kounye a la, mwen menm chwazi fè l avè l. Kounye a, n ap ba li nan suivante. La, sa se kont lan ki se Ti Nouvèl, ok. E kounye a nou ba li nan suivante. La, nou di nou dakò avèk tout kondisyon yo, sa se tèm ak kondisyon ke Google mete. Ok, nou di j'accepte. La, nou gentan gen kont Google la kreye nòmalman. Kounye a nou prale, nou pral kreye chanèl YouTube la. La, n ap kite pwosesis la fèt. Ok. La, yo mande nou èske nou vle pou nou kapab anrejistre tout sa n ap fè sou chanèl la, pou l kapab gen sou Ti Nouvèl. Nou di non, nou pa aksepte. Ok. Nou fèmen l, epi nou di j'accepte. Ok, la nou wè l ap vire, an nou di nou deja fin gen kont lan sou li nòmalman. Ok, kounye a la pou nou kapab gen yon chanèl YouTube sou YouTube nan moman sa la, pwosesis la te vrèman difisil lontan, men kounye a YouTube chanje bagay yo. Pou w kapab gen chanèl YouTube la, ou p ap pase oken twòp mizè, ok. Sèlman lè w fin kreye kanal YouTube la, w al gen pou w kapab edite l, ok, w ap gen pou w kapab verifye l, apre w ap gen pou w kapab valide l. E pa bliye di m nan espas kòmantè a, èske nou vle m montre nou kijan pou nou kapab valide l e kijan pou nou kapab modifye l, ok, e kòman pou nou kapab verifye kanal nou san pwoblèm. Ok, kounye a n ap ale, n ap ba li nan ti ikon kote nou wè ti sin T sa la. Ok, sa se ti nouvèl, nou ba li nan ti nouvèl pou nou kapab konekte l avèk kanal e kont Google ti nouvèl ke nou te fin kreye a. Ok, nou ale ankò, nou ba li nan menm foto pwofil la, kote nou gen ti nouvèl la, epi nou ba li nan votre chaîne. Kounye a la la, si nou vle nou kapab chanje non an, ok? Si nou vle nou kapab kite l jan l ye a, ok? Kounye a la, n ap rele l ti nouvèl 509. Nan anlè a la, nou mete ti, nou mete nouvèl. E anba la, nou mete 509. Sa se pou non n ap bay kanal la. Apre nou fin mete non an konsa, ok. Epi kounye a nou ba li nan créer une chaîne. La, nou gentan gen chèn nan kreye nòmalman. La, sa se chèn nan ki kreye la nòmalman. La, nou wè akèy, nou wè videyo, nou wè playlist, nou wè chèn, nou wè apwopo. La, nou gentan gen kanal la kreye nòmalman. Kounye a la, n ap genyen pou nou kapab kreye yon banyè e yon foto pwofil, ok? Pou kapab jwenn foto pwofil, pou kapab kreye banyè, pou kapab fè minyati pou poste sou videyo yo, ebyen, chanèl Jerry Officiel la fè tout tip de videyo sa, kote m moutre nou kijan pou nou kapab kreye yon banyè, yon minyati, tout bagay sa yo nan deskripsyon videyo a, kòman pou kapab kreye logo, e pa bliye di m nan espas kòmantè a, pou mwen kapab pote dezyèm videyo a pou nou, pou moutre nou kijan pou nou kapab valide chanèl la e kijan pou nou kapab verifye chanèl nou san pwoblèm pou nou kapab fè lajan sou YouTube avèk plezi. Se yon reyèl plezi pou m te pote ti videyo sa pou nou, ok. M ale, n ap wè nan lòt videyo ankò. Bye bye, à la prochaine!